Hey, èske sa rive w deja ou gen yon zanmi w ki gen movèz alèn men w pa konn kijan pou di l sa? Men, kijan pou di yon zanmi w, yon mennaj ou oswa yon pwòch ou ke l gen movèz alèn san w pa fè l wont? Gen kèk verite ki toujou difisil pou di menm lè ou renmen moun nan. But, jodi a nou pral gade diferan fason w ka di yon moun ou, yon pwòch ou, ke l gen movèz alèn san w pa deranje l. Hello tout moun, non pa mwen se Stephens, jodi a map prezante nou Anba Loup, emisyon sa la pou pale de tout sijè oswa reyalite moun pè pale de yo nan sosyete a. Ann pran egzanp, zanmi w la ap vin kote w, wap souri paske w kontan wè l. Epi boum! On briz ki fè tout sistèm ou fèmen. Movèz alèn. Movèz alèn se yon sijè ki sansib anpil, men ki ka rive nenpòt moun. Kijan w ka fè yon zanmi w konnen ke l gen movèz alèn san w pa kraze zanmitay la? Premye egzanp, Ou kapab pran yon moman ou vire l yon ti moman plezi avèk zanmi an. Tankou, Yow, èske mwen, kòmsi m wè lè a santi fò. Pran ti mant sa, ann verifye. Ou just vire moman an tankou espektak ki amizan. Dezyèm egzanp, oswa w ka pwovoke yon moman sispèk, ou jwe yon wòl envestigatè. Ou kapab di, Yow, ki movèz odè sa, menn? Ou pa di kèk mo movèz alèn lè sa. L ap verifye tèt li pou kò l an silans, epi misyon akonpli. Ou ankò, ou kapab abòde l avèk yon pwodui, tankou se vann w ap vann, w ap fè reklam pou li. Li kapab yon mant, yon spray pou alèn. Ou senpleman di l, Verifye pwodui sa pou mwen. Li elimine alèn nan 2 segonn. Donk, si w abòde zanmi an avèk yon bòn imè, se si ke l ap pran l san pwoblèm. Katriyèm e dènye opsyon, ou ka jwe yon wòl onèt ansanm avèk zanmi an. Si se yon bon zanmi, ou kapab ale dirèk. Men, fè sa dousman. Tankou, M pa vle w wont non, men m santi w bezwen yon ti rafrechi la. M te pote yon ti mant. Pran youn. Lè sa a, ou rete onèt ansanm avèk zanmi an epi san fè dram. Rete onèt avèk zanmi w se yon prèv lanmou ke l ye, men sa mande anpil delikatès. Pawòl ou kapab swa kraze oswa ranfòse yon relasyon w gen avèk yon moun. Donk, ou dwe chwazi yon ton ki montre ke w kyè de moun nan vrèman. Se pa yon bagay ki fasil pou di yon zanmi w ke l gen movèz alèn. Men, avèk kèk kreyativite epi yon atitid ki rilaks, ou ka chanje tout sitiyasyon an yon moman ki gen plezi ladan l. E ou menm, kijan w t ap fè l? Kite yon kòmantè pou pataje metòd pa w la anba epi n ap wè nan yon pwochen videyo.